Sòm 46. Se Bondye ki tout nou. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou, se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou l ba nou sekou lè nou anba tray. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a ap tranble. Nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move y ap kimen, jouk mòn yo rive tranble lè lanmè a ap frape sou rivay lan, nou pa bezwen pè. Gen yon gwo dlo larivyè k ap koule pou fè kè moun kontan nan lavil Bondye a. Sèl kote ki apa nèt pou Bondye ki anwo nan syèl la. Bondye nan mitan lavil la, lavil la p ap brannen. Depi granmmaten, Bondye ap pote l sekou. Moun lòt peyi yo ap bat kò yo, chèf gouvènman yo pran lezam. Bondye fè tande vwa li, latè pran tranble. Senyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Vini wè travay Senyè a. Gade ravèy l ap fè sou latè. Se li menm ki fè yo sispann fè lagè toupatou sou latè. Li kase banza yo, li kase frenn yo de bout, li boule tout cha yo nèt. Li di, Rete la. Sispann goumen. Konnen se mwen menm ki Bondye. Se mwen menm k ap domine sou tout nasyon yo. Se mwen menm k ap domine sou tout latè. Senyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou nou kache, pou n kache. Bondye beni nou e ke Bondye kapab beni pòsyon lèkti sa o non de Jezi. E maten an, nou pral lapriyè. Nou pral lapriyè maten an. Gen moun maten an ki tèlman antrave. Gen moun maten an pou yo dòmi se nan yon touman yo ye. Gen moun depi l pral rive leswa, yo mande poukisa sware rive, lajounen y ap trakase kò yo, men kou yo rive nan nwit, yo pa gen chans pou yo dòmi. Ou menm ki anba liy nan, m ap mande w beni yon frè w, beni yon sè w, atravè de yon pataj. Menm jan ou menm w ap soufri a, gen de nivo de soufrans ou ye, ou konn konnen se ou menm ki nan nivo sa a. Ou konn konnen lavi a se pou ou l pa egziste, men gen yon lòt ki pi mal pase w. Gen yon lòt ki pi mal pase w. Pandansetan ou menm ou ka fè dezèdetan dòmi, gen moun ki pa janm dòmi leswa ditou ditou. Gen moun yo mèt met tèt yo nan kabann, men dòmi pa ka pran yo oblije ap veye. Gen moun depi yo met tèt yo nan kabann se nan lit yo ye, se pa pwen yo pran non. Se pa pwen yo pran, se pa kay ougan, kay dyab y ale yo pran pwen. Men se èlmi an ki dezagreyab nan yon eta ki mete yo nan eta sa a, ki fè ke yo pa ka dòmi. Ebyen m ap mande w kounye a, fè sa. Fè sa. Fè sa.